Mechanste pa anvi, Mechanste mouri. Li mouri ansanm avèk Rexivon, li mouri ansanm avèk yon seri de bèl timoun. Bot la te fè, w ap tande m, bot la anbake yon kote yo rele Uptown. Jude, kòman w ye? Imigrasyon an avè m nan, li di m se paske se moun pa m li ye ki fè li di m sa. Li pa konnen tout fanmi moun ap rele, li pa konnen why yo kenbe koze a sekrè. Genlè se paske yo pa t pran mò yo sou lanmè a, mò yo te gentan ap dekale, epi bagay tout moun ou tande k ap bay pawòl la, chantay y ap bay. Men bon enfòmasyon an pitanm se mwen k ba li. Ok, Mechanste pa anvi, Mechanste mouri. Li mouri ansanm avèk Rexivon, li mouri ansanm avèk yon seri de bèl timoun. Bot la te fè, w ap tande m, bot la anbake yon kote yo rele Uptown. Jude, kòman w ye? Wi, m rele w pou m ka eklèsi w wè fèt o, m pa rele w, m te gen pwoblèm nan bot Mechanste te ye a, mwen. La sosyete, bonjou, bonswa, kòman nou ye? Tou depan de kote w ap tande nou la, e n ap raple w, maten an la se move nouvèl nou jwenn. Dam sa nou tande k ap pale a la, se yonn nan moun ki te pami moun ki viktim yo, ki te nan bot Mechanste a. Fason n ap pale a la, nou pa vini pou nou bay kè kase, men nou vini pou nou pote bon nouvèl la, se konfime mezanmi, nou pèdi ekstraterès la medam mesye. E dam nan konfime e se nan bato Mechanste a menm li te ye. Li fè konnen ke bot la li menm li te debake yon kote ki rele Oaktown nan Nassau Bahamas. Li fè konnen ke bot la te chavire depi 4 jiyè 2024 lan mezanmi. Si n ap raple jodi a prèske rive nan 20 jiyè mezanmi. E n ap di yo ke bagay yo anpil la jodi a 18 jiyè mezanmi. Depi 4 jiyè yon bot chavire. E dam nan fè konnen ke li menm li te nan yon li te menm kote avèk Mechanste e li di Mechanste te nan yon batiman ki gen anpil moun, anpil bèl moun ki te chavire, anpil bèl timoun. Li fè konnen ke se yon imigrasyon ki byen avèk li ki ba l koze a paske moun yo menm yo te kenbe koze a. Nan moman n ap pale a la bagay yo yo grav, se konfime nou pèdi ekstratèrès la mezanmi, nou pa genyen Mechanste ankò medam mesye. N ap di yo bagay yo menm yo anpil. Tout sa se sitiyasyon vi an paske tout moun ou wè k pèdi lavi yo se nan chache lavi detwi lavi. Medam mesye ou menm k ap tande videyo sa m ta swete ou pran yon leson paske tout moun ou wè k ap viv yo chak genyen yon bagay dèyè tèt yo medam mesye n ap di yo sa rele chèche lavi detwi lavi nan moman n ap pale la mezanmi nou pèdi Mechanste se konfime mezanmi e bagay yo rèd anpil dam nan ki te nan menm bato avèk li fè konnen ke Mechanste pèdi lavi l e bot la li menm li chavire vrèman vre. N ap raple w bot Mechanste te pati a li te genyen anviwon 150 moun mezanmi. N ap di w ke bagay yo menm yo anpil nan Repiblik Dayiti. Tout jounen n ap pèdi atis nou yo, nou te pèdi rockstar peyi a, nou pèdi Asap Fresh. Nou pèdi H Taliban, nou pèdi plizyè lòt, men dènyèman la n ap raple w ke se nouvo atis sa yo nou pèdi nan lokalite a medam mesye, n ap di w ke peyi nou an li sible de bò pa bò, lè se pa atis, lè se pa bandi k ap fè yon seri de zak malonèt, men nan moman la se atis la nou pèdi mezanmi ki t ap eseye tante pou l antre Ozetazini pou al viv nan peyi sila medam mesye n ap di w bato a li menm li te fè nofraj men kounya la nou pèdi ekstraterès la mezanmi bagay yo menm yo anpil n ap di fanmi Mechanste kouraj manman Mechanste kouraj frè Mechanste kouraj madanm Mechanste kouraj e mezanmi bagay yo anpil n ap di w Mechanste li menm li arive pèdi lavi l mezanmi n ap di w depi 4 jiyè ou menm ki pat konnen bato a fè nofraj depi moman sa yo la se imigrasyon yo ki te kenbe koze a medam mesye jis pou pat genyen konfimasyon men nan moman la dam nan fè konnen ke se yon imigrasyon ki alèz avèk li ki di l sa moun yo menm yo te kenbe koze a men yo pat janm lage l nan moman la n ap pale a la medam mesye se tout sa yo se tout pwoblèm sa yo n ap andire nan moman. Bagay yo anpil e n ap di adye a Mechanste, bèl rapè e misye li menm ki te gen yon bèl talan nan HMI Haiti a la ki arive pèdi lavi l jounen jodi a la. N ap di kouraj a fanmi Mechanste ki arive pèdi lavi l jounen jodi a la medam mesye. Bagay yo tris, yo anpil, yo grav. N ap fè ou konnen ke se pa sèl fanmi Mechanste ki touche mezanmi, n ap di w se nou tout, paske se nou tout, li te bon pou nou tout, se rapè nou, se chantè nou, se ayisyen parèy nou, se frè nou mezanmi, bagay lan li touchan, e bagay lan vrèman grav, bagay lan vrèman bay pwoblèm, pa t gen moun ki te janm arive konnen ke se nan eta parèy konsa Mechanste li menm li t ap pèdi lavi l, men jounen jodi a, nou di w ke ekstraterès la mezanmi, li pèdi lavi l, se konfime.